Mèsi a ou menm k ap sipòte chanèl sa. Ou menm ki poko fè sa, m ap envite w fè sa kounya, ou p ap regrèt. Aprè ou fin gade videyo sa, pa bliye kòmante l, like li, e sitou pa bliye pataje l. Merci beaucoup. Dakò, Masline, se yon plezi pou mwen pou m resevwa w lakay mwen. Ebyen, kòm m te okipe, n a pale aprè. Ebyen, ok, alè. Dakò. Kòman w ye Masline? M wè w t ap pede rele m. Ah wi, m t ap rele w vre wi sè m. Mwen la wi, m pa byen non. M pa vrèman gen sinyal, se kounya m pase dèyè kay la la e la m konn jwenn sinyal kon labitid. Kòman w ye? Sa w gen w pa byen an? Mwen la wi. M di m sa w genyen, ou di w pa byen, sa w genyen? Ou malad? M pa malad non, ou konnen. M pa lakay matant mwen ankò non, matant mwen te mete m deyò. Kisa? Kibò w ye? Bon mwen menm antanke gran sè w pou ta rele m pou di m ou pa epi e kounya la w ap di m sa, kibò w ye menm? Oh, se yon doktè wi ki fè kou pou mwen, e li menm ki te ranmase m, ki te di m mèt vin lakay li, e lakay li mwen ye. Sa w gen a matant mwen? Sa nou genyen menm? Ah ok, m pa konn sa m fè matant mwen, matant mwen pa vle wè m, l ap fè manti sou mwen, menm yon lajan k pèdi nan kay la, matant mwen di se mwen ki pran l, e m pa konnen bagay konsa. Hey, sa w di m la pou matant mwen pèdi lajan pou l di e ou menm ki pran l, matant mwen konnen manman m te leve nou konsa, e malere nou malere nou pa konn manyen afè moun. Antouka fò m rele matant mwen pou m konnen ki sa k pase. Menm tout moun leve kont mwen wi sèm, menm lòt m pati an, m pati pa peye lekòl la ankò non. Sa w di m la? Hey, kisa w fè menm pou manje? Ki w fè al lekòl? Kijan w fè pou peye machin pou al lekòl? M la, m te mande lekòl la pou yo te ban m chans konpoze. Ebyen ok, kòman m ka ede w? Nou pa pale plis non, bon ou di m ou pa ou nan lari, kòman m ka ede w menm? Paske w konnen nou pa gen. Ebyen m pa konnen, kòm se kay moun mwen ye, sa w te ka fè ou menm ta kontribiye nan kay lan, paske m vrèman santi m wont, mwen m pa janm ka ofri anyen, e doktè a k ban m tout sa m, tout bagay nan kay lan, e li menm ki bay tout manje mwen pou se ka moun nan w ap manje konsa. Ebyen ok, so mwen pral pale avèk ti frè m nan, a ti frè w lan tou, nou pral pale ansanm avè l pou nou gade kisa nou ka fè, si se tè oubyen bèf la n ap vann pou nou ka voye kòb ba ou pou peye fakilte a epi pou kapab jere lòt bagay yo. Ebyen ok sè m, mèsi anpil. Epi gade mwen menm la sou yon bon ti diri peyi m ap triye la pou m al kwit. Sa fè m mal m sonje w wi. Pou manje m manje wi kounya kote m ye a m pa tèlman soufri non men se paske m pa ka kontribiye se sa sèlman ki deranje. Ebyen ok, m ap rele w, m pral fin pale avèk ti frè w la, aprè sa m ap rele w pou m konnen kisa k tonbe. Tande? Ebyen ok sè m. Ebyen ok, m swete w kouraj. Dakò boo, dakò, babay. Dakò, babay sè m. Mamas. vini nan rès al nan sa k nan lespri. Bon, ta fè zanmi, ou pa wè kategori zanmi m yo. Ou ladann tou? Ou ladann tou? Li dekore, li fè dekorasyon. Atansyon, tande. Ay, mama, sa k ap pran nou la? Mama gen ajan kot avoka tou an. Hey! Sèl do gen a matant mwen, fò m rele matant mwen pou m konnen kisa k pase, m pa ka rete gade bagay sa konsa non. M pral pale avèk ti gason an pou m konnen kisa n ap deside. Mwen mete près kilòt a li bò ki fwa. Sa gade w. Ou menm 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 si m ta pran kilòt pa gen kote pou mete l. Nou pa wont. Nou pa wont. Oh ok ok li ba w rès alonj. Ay pa fè m bay kote. Hey ou konn kiyès mwen m pa nan zen sa Kiyès kiyès. Zanmi w nan pa la pou li ba w rès alonj lan. Zanmi m nan pa la pou mwen menm sa w vin fè kounya la. Nou vin fawouchè m ou panse m ap fè nou? M ap fè nou? Nou de sou ou cheri. Nou de sou mwen? Oh hey sa Nou fò nou gade kisa n ka fè pou nou ede l. Ebyen, fò m ta moute Pòtoprens m al konn sa k pase wi. Ou pa bezwen moute Pòtoprens. Non, fò m al konnen. Rele l nan telefòn epi pou nou konkli. Aprè sa n ap fè menm pou nou ede l? Bon, sa n ap fè, bon mwen. Dabò, nou gen kabrit nan lakou a, nou gen bèf, nou gen tè anba a. Sa n ap fè? Èske kabrit oubyen bèf n ap vann oubyen tè? Ann chwazi. Sa k ka bay plis kòb la, ou konnen fakilte yo chè e nan medsin li ye. Ebyen, sa pou n fè? N ap chache yon moun ki gen kontak, ap chache vann tè n genyen an epi pou n kapab òganize n pou li paske n pa ka kite l lage Pòtoprens konsa non. Ebyen sa pou n fè wi, sa n ap fè nou pral sòti pou n ap fè, wi fò n sòti pou n al gade, pou n al gade kòman bagay yo ye. Antouka, n ap alò poukisa e matant mwen te al fè fèzè a? E li menm menm, e li menm menm ki pou fè l wi, m konn sa, se son fèzè, son landjèz li ye. Antouka, m pral met diri an la epi talè m vini m ap fè manje a pou n ka manje. Ebyen ok m ap tann ou sista. Sè, sa k ap pran la? Eh, kòmsi talè mwen wè ou te Eh, eh, wè, ou ta pral ban m kou. Sa k pase nou la? Ou tou fen, ou tankou rat sou mwen. Ou tankou rat An kite zorat la. Ou pè. Zorat. Zorat. Moun ou ouvè kò w. Ou sonje sa m te fè w? Eh. Paske m pa janm ba moun madichon, m ap wè ale nou kanmenm. Kou la moun li ouvè kò l. Kòb la menm m pa konn sa l santi. Blòd! Konsa menm? Sa k fèt la? M kontan pou ou wi. Anfòm. Sa k pase? Bravo men. Poukisa? Antanke gason gen anpil odas. E pa m gen dwa di l. Sa k pase? Misye pa wont l ap mande m sa k pase. Ou pa avè l? Wi m avè l. Sa w gen? E m sispèk yon bagay wi menn. Sa k pase? Sa w vle? Sa l ye la? Si w te fè di m vin kenbe m yon bò a. W ap bat mwen oubyen sa k pase? Ou konnen. Yo baz. E m pa kache pou sa, se pa patnè m ye m fè 2 tou nan tèt ou. Ok menn. M ap tjou plimen la. M ap tjou plimen, m pa di w anyen. M ap swiv ou. Bon, ou poko la pou kont mwen? M la wi, m t ap fè vesèl. Oh, tout lajounen jounen w ap fè vesèl? Se pa touristik kay la non ou ye, pou alèz. M e pa mwen mwen. Mwen p ap ta e konsa m ka kontribye nan bezwen kay la. M ap fè m ap fè e sa yo m ka fè. Men fò etidye tou, fò etidye. Nan kay la. M etidye. Ou pa bon pou ofri anyen nan kay la. Mwen te konn nan ki sitiyasyon w te ye Maslin. Mèsi bokou. Ou pa bezwen pè sista non fò si w wè kijan bèf la gra nou kapab vann li nan yon 10000, yon 12000. Ou panse l ap vann li nan tout kòb sa? Menm si l pa ta vann tout kòb sa, n ap met kabrit yo sou li, sou kòb la epi. Ebyen delage l non fò nou al nan mache avèl pou nou ka gentan vann li pou nou ka edel paske ou konnen ka moun li ye fòl gen ti kòb nan menl. Fò n fè sa, fò n fè sa. Nou pa ka kite l nan lari a konsa. Se pou alèz, ban m ti blag mwen, pa konn jwe kat, m gen kat la wi. Dat m la pou kont mwen pitit, epi tout ase jounen m la pou kont mwen, lè mesye sa sòti li pa janm rantre. E mwen la, bon, e Bondye wi, bon yo pou mwen. Li pa al travay, doktè? Ah, l al travay, lè l al travay, vini byen ta. Se konsa l di m se nan travay la li te ye, bon sa k pou di m e nan travay li te ye vre. Bon, m di w sa. M oblije aksepte. M pa dakò manti. M pa konnen. Nul n'est parfait. Ebyen kot kat la? Wi ok, m pral dèyè kat la. M pral bat ou la byen bat. Dakò, m ap tann ou. Sèlman pito al bay bèf la piyay non. Non m pap ba li piyay paske m bezwen kòb la anpil, kòb la enpòtan. Ok, demen si Dye vle m al vann ti kabrit yo pou m mete sou kòb la pou n ka voye ale. Ebyen ok. Ebyen ok brila nan lari a wi. Dakò, m devan wi. Ebyen ok. Oh, bonsoir. Bonsoir, monsieur. Anfòm? Wi. Ok. Oh, telefòn ou bèl wi. Mèsi. Bon, kouman w ye? Ou santi w alèz? Wi. M pa kwè. Sa k fè sa? Ou pa ta renmen plis alèz? Mesye wè ti alèz sa m jwenn la kote m te ye a m pa t menm jwenn li menm. Kounye a la m santi m 20 fwa plis alèz ke kote m te ye a. Tout moun ka bezwen pi alèz men m santi m byen. Men m pa santi w alèz jan ke mwen menm m ta renmen w alèz la. Ah bon? Sa M ta renmen w plis alèz ke jan w ye a. M pa wè de kisa w vle pale. Wi paske se m plis ke madanm mwen. Plis ke madanm ou? Poukisa w oblije etone? Oh, men mesye, madanm on moun, pitit on moun, fanmi l toujou an premye pou li. Se sa w panse? Se sa l ye. Bon, wi, sa m panse. M kwè tout fi ta renmen alèz. Tout fi ta renmen alèz, men m pa wè kòman w pral fè yon enkoni plis alèz ke madanm ou. Ah, se sa ki etone w? Ebyen, m pral fè yon bagay wi, n ap pale aprè. Non, se ankò aprè. Bon, mesye. Nou vire pati mwen. Non, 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 non. Sa Marceline panse l ye? Alò l nan kay la la, l ap manje, l ap bwè, epi l pa ka ban m plezi nan kay la. Men pa gen pwoblèm, e alèz li twò alèz, m ap dealèz li kanmenm.